Isla de Pascua. Nan lang pa nou an, nou kapab di il de Pak. Se il ki plis izole nan mond. Si wi ou tande non sa deja, anpil felisitasyon pou ou. Si se negatif tou, n ap di w pa twò kraze kò w paske se li menm nou pote nan ti videyo sa pou ou jodi a. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se SM Promo. Byenvini nan ribrik sa ki se Konesans Plis. Jan nou te di l deja, Isla de Pascua oubyen il de Pak, se yon il ki retwouve l nan peyi Chili, espesyalman nan rejyon Biobío. Ann al gade ansanm avè m kijan l fè rele Isla de Pascua e poukisa se li menm ki plis izole nan mond. 6 avril 1722, se te yon fèt de Pak. Ti il sa te resevwa yon vizit pou premye fwa nan istwa l pa yon navigatè neyèlandè ki te rele Jacob Roggeveen. Se depi lè sa a, Isla de Pascua te kòmanse fè pale de li nan mond lan. Men, li te genyen sèlman anviwon 4000 abitan ki t ap viv ladan. Peyi Espay te arive anekse il sa a nan lane 1970, yo te tou rele l Isla San Carlos. Men touswit apre, yo te vin pa t enterese avèk li ankò. Nan ane 1864, Fransè yo te vin enstale yo nan ti il sa. Ou pa bezwen etone, paske tout moun konnen Fransè yo tout kote. Yo te arive bay vag pi devan paske yo pa t wè enterè yo ladan l ankò. Depi nan ane 1888 a no jou, il sa te vin tonbe anba men peyi Chili. Depi nan ane 1995, li te kòmanse pwoteje kòm patrimwàn e li te tou enskri kòm patrimwàn mondyal pa l'UNESCO. Li genyen kòm achipèl li ki se Polinesi, pou lokalizasyon an li sitiye l nan Oseyan Pasifik. Li gen yon sipèfisi ki se 164 kilomèt kare. Pou pwen kilminan, se Maunga Terravaka ki se 507 mèt 41. Nou p ap bliye di w tou, li se yon il vòlkanik. Donk, sou kesyon vòlkan, li pa trè danje. Nan ane 2017, li te estime avèk yon popilasyon ki se 7750 abitan. Li gen yon dansite ki estime ak 47,26 abitan pa kilomèt kare. Pi gwo vil ki ladan l nan rele Hanga Roa. Nou p ap bliye di w tou, li administre pa yon lòt rejyon nan peyi Chili ki se rejyon Valparaíso. Si w ta renmen jwenn pati 2 a nan videyo sa, pa ezite mande m. Pa bliye kite yon like sou li tou epi pataje l yon fason pou plis moun ka wè l toujou. Mwen deja di w mèsi paske w toujou ap sipòte m ak travay sa, se te SM Promo.